Sa va ale, wi. Alo? Alo? Non, pa li menm non. M ap tande w, wi, pa li menm non. Non. Ah, ebyen ok. Yo, sa w konnen k pase men? Ɛhɛn. Si misye mwen, papa l, papa l ta pran lèl men li kite yon mesaj pou li. Pa gen pwoblèm. M ap di sa pou lè l leve, men ki mesaj li ye? Ah, ok, imèl li tonbe? Ya, imèl lan tonbe men. E pa pwoblèm, m ap di sa pou baz. Ya, e pa gen danje, bro. Pa gen danje. Yo, sa misye gen l ap dòmi alè sa menm? Ou konn misye fatige men, misye poze l ap dòmi. Ah, ebyen dakò, baz. Pa gen cho. Ah, gen lè sou l sou, wi. Ya. Ya, ou menm tou, kolo. Mèsi. Ah, misye bon, misye gen chans li. M byen kontan pou frè m papa. Paske m t ap priye Bondye pou sa, sa te tonbe ant nou antan men. M ta jwenn chans li, m di Bondye mèsi. Bon, m ta rele misye, men m pa ta rele. Non, ban m rele misye pito. Freo! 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 Tann kouche mal, kat vire. Ton kleren bwè. Freo, freo! Yo. Papa, wè m sa e pou ou men ou tonbe. Kisa? Al tcheke telefòn, al tcheke telefòn nan. Yo, pale bò serye non men. Email ou di? Wi. Kyèt, se, m pa kwè men. Kay sou m sou an men. Email, email ou di? Al tcheke telefòn nan monchè, al tcheke telefòn nan monchè. Oh! Email la tonbe! Yo! M goumen! Oh! Sa fè lontan! Yo! Sa fè lontan m t ap tann email la! Email la tonbe! Yo! Sa bon men! Yo, m ap voye chache w! M ap voye chache w! Yo, wè, tout tenis mwen yo k la, ou mèt pran yo. Pa gen danje, freo, pa gen danje. Yo! Fò m t al bay mennaj mwen nouvèl la men. Kyèt! Yo, m pa prete non papa. Pa gen sa nan lari a non baz. Non monchè. Pa gen konfyans non frè. Non monchè, bay bay. M gen telefòn nan. Gen telefòn nan lakay, m al di bebe a sa men. Pa gen danje bwòdè. Pa gen pwoblèm. Sa li an pou di, piga fè lòt nèg konfyans. Non monchè, non monchè. Sa rete apa monchè. Pa gen danje bwòdè. Pa gen pwoblèm. Sa vle di konprann? E lè w nan televizyon an, ou pa gen dwa ap gade fim Bruce Lee tchakatcha, pikitcha! Se ti fim Tom and Jerry pou w ap gade. Ou tande? Ti fim kòmsi y ap di w une fois un, un, deux fois six, 18, deux fois, se sa pou w ap gade. Ou tande pitan? Ou gen 20 an nan tèt ou, ou poko granmoun. Èske m janm kite w pran lari a apre lekòl ou soti? Èske w wè m janm kite w pran lari ankò? Reponn mwen wi! Mwen, m pa nan timoun gangstè. M pa nan timoun gangstè, m pa nan timoun kalavakè. Mwen se ti gason. M leve tifi kòm ti gason. Pou demen si Dye vle m pa tande ou te nan foure dwèt nan manje a moun, bagay. Tout kote, tout bandi ou wè an Ayiti ou wè ki vin konsa, se nan manje yo te kòmanse. Kounye a manje a vin tounen zam. E se konsa w vle ye tou? Non. Sèl sa, sèl sa pran tèt a w. Pran tèt a w. Pran tèt a w. Pase tout moun ap pale byen de mwen nan zòn nan kòm m gen bon timoun, bagay sa yo, bagay sa yo. M pa ta vle demen si Dye vle pou moun ap pale m mal. E ou sa w vin fè la? Depi maten m ap chache w nan zòn la kote w te ye? M te deyò a. Chita. Avanse, men ti jwèt an m achte pou ou pou jwe. Wi tonton, jan m di w la, bagay m gen pou m di w. Mennaj mwen k ap pati, li vle retounen pou avan m sòti. Se pa ti nèg chèf la w la? Wi tonton. Konbyen fwa m di w ti nèg sa pa ka okipe w? Ti gason an kòmsi s on timoun. Tankou s on timoun m te kapab di w li ak fil kouran pa gen di la diferans. A tonton, Etazini li prale li vle rekonèt ou avan l ale tonton. Sa Etazini tou? Wi li pral Etazini yo fil pou li, li gentan jwenn imèl la ale l prale, li bezwen rekonèt ou. Kòman yo? Esplike m bagay la byen pase m pa wè. Tonton, li pral nan pwogram Biden wi. Sa k fil la? Li pral Etazini tonton, li vle rekonèt ou avan l ale. Li pral Etazini? Wi. E kòm li pran Etazini yo tap bare pou li. Wi li gentan prale paske se jou lap konte li di fòl rekonèt ou avan lale. Sa w panse Toto fèl vini? Fèy vini non. M ap pase yon tès pou m konnen èske gen grenn nan grennay pi sipòte yon fanm tankouw paske. A tonton, bon moun nan ap pati, sa w ap di konsa? M tande nan lari a se yon kesyon de imèl ki tonbe kounya. Wi, Etazini li prale. Yo te. Imèl la li tonbe tou. Wi, li gentan jwenn li depi avan. Bon mwen m gen imèl m pa janm pati. A pa w la pa menm jan a pa l la tonton. Ay se landjèz wi yo di w imèl tonbe. Bon m gen imèl tou m pa ka pati. Li pa menm jan tonton. Ale l prale li gentan fè malèt li pou l ale. Si pitit sa te gen lespri m t ap esplike l wi. Èske m pa fè imèl pou ou pou jwèt ti jwèt ou? Èske yo janm mande nou pou nou pati? Li pa menm jan tonton, li pa menm jan. Èske m mèt vin avè l? Vin avè l, wi, vin avè l. M ap pase yon tès. Depi pase tès la, ya. Enben oke tonton, pa gen pwoblèm non, m ap vin avè l. Li manke 3 jou pou l ale. Enben oke, pa gen pwoblèm, vin avè l. Enben oke. Aprè midi a la, vin avè l. Enben oke tonton. Mèsi tonton, m ap vin avè l. Wi, mèsi. Wi, ya, pa gen pwoblèm. Di manje plis, wi, se pa gen moun ki bay manje lakay. Wi, dakò. Pa gen pwoblèm. Oke tonton. M ale tonton. Se ti ray sa w te soti wè kote la? Non, e pa avè l non. A tonton ou jalou twòp, tonton, ou jalou twòp, a. Pa bo kite w nan banm la, pran tèt ou. Ok tonton. Ok, ou renmen ti machin nan wi. Bon, wè, gon kote ou pa bezwen bay gaz. Ou voye pa dèyè, e wè pou l avè w konsa. Tande? Ok pitanm. Ay, men gon ti tabak, tande? Ok pitanm. Ah cheri, banm di w, m konnen tonton pat vle wè m. Kounye a email mwen tonbe, m panse misye ap apresye m wi cheri. Ah m te gentan di tout bagay li fini mèt li yon sèl tès yap pase. Tout bagay ok. Pa gen pwoblèm. Ti popyè m t achte pou ou a. Wi tonton. Pou ki n ap retire la fanmi bezwen. Wap tiye l tonton? Tankou se aransan wi kap leve fè. Wi tonton. Pa di anyen kite l wi kite l wi. Pòtoko nou pa jwe jwe pitanm jwe. Ou tande nèg la chèch, nèg la menm yon bokit dlo li pa ka leve non li bezwen fanm. Ap tann yo. Mon love. Kòman w ye la ti gason? Anfòm wi. E mennaj ou la? Bon, m te konn tande de li deja, m konn wè l nan foto. Bon, ki vle di la se ou imèl ou tonbe a, imèl la ap fè w pati. Ah wi, imèl mwen tonbe, mwen gen pou m deplase nan semèn yo la, m twouve l nesesè pou m pase bò kote w. Konnen. W ap kite mennaj ou dèyè, li enpòtan pou prezante kay pa w paske lòt semèn nan ou pa janm konnen kijan lavi an ka ye pou deyò ka voye pran. Ah ok ok. Men ban m poze w yon kesyon, ki vle di menm e ak manman w leve oubyen ak papa w? Ou leve ak ni manman ni papa? Non. Manmi, manmi Etazini, papi a manmi Etazini, alò yon grann mwen m grandi. M wè sa, m wè sa, m wè sa. Pou gwosè a m wè sa. Bon, nèg pa twò gwo nèg non alò. Ou konnen. E de nati n konsa n sexy. Ou konnen granmoun yo e ti soup yo fè sèlman paske ou pa sanble yon moun ki ka okipe fanm wi. Men m pral pase w yon tès wi. Ou pase la se pou se pou m voye je sou ti dam nan. Men mwen m ta renmen konnen lè w rive lè w rive Etazini Miami Florida èske w ap kapab leve yon kin mòtye pou okipe ti pitit la paske papa l papa l la papa l mouri kite l nan men m depi a laj de 5 an. Depi 5 an sa, mwen ki ponpe, mwen ki sik, mwen ki lèt, mwen k manman, madanm an mouri, m papa, m manman. Non, ou se nèg ki gen kouraj. Ki vle di, ki vle di, ou wè ponyèt sa wè la e pa gwosè sa li te ye. Se pa gwosè sa li te ye. Men lè w gade w, sèl mwen m ap fè 21 an, ou ka okipe yon bout fanm konsa? M kapab. Anben ya, kòman ou kapab ban m 50 jip la frè m? Ban m 50 jip la. Pale pòz serye ton. Kòman 50 jip la? Anben se la pou m wè. Ki rapò 50 jip genyen pou m gen mennaj? Se la pou m wè wi. Ki kouray ou genyen, ki kouray ou genyen pou demen si Dye vle, si pitan mwen pa pase mizè. Men sa pou m konstriksyon. Ok, Si sa yon konstriksyon, ok, m pale fò ou gen 2 obligasyon. Se swa ou ban m 50 jip la, oubyen relasyon an tou kanpe. Ki jan sa tonton? Se konsa, jan w tande. Relasyon an tou kanpe. M jis prezante w yon moun k ap sòti. Men midi 15, nou gen midi 17 pou nou deside. Cheri, m ap fè l e pou ou wi. Men apre sa, tonton enbesil anpil. E paske m renmen w ki fè m ap fè l. Si m pa t renmen w, m pa t ap fè l non. Ay misye enbesil anpil. Mwen pito pito m enbesil wi. Paske ou di se nan mwen gran nan ou grandi ou pa wè w. Men lajè w. Tankou tankou son timoun ou pa kon fil kouran pa gen ladiferans. Epi ou bezwen fanm. Konbyen jip pou m fè? 120. Kòman 120? Mwen di 50, ou di 120. M enbesil, m ap travay enbesil nèt. 120, deside w. Se granmoun nan enferyè. Nan laj li kòmanse rantre. A ou konnen kòmanse granmoun. M ap retire mayo sou mwen. M ka retire l, tonton. Ou konn konbyen, ou te konn achte blòk pou mwen pou m fè kay la, frè m. Zanmi, 120 tip la m mande w la wi. Mwen m mande w èske m ka retire mayo sou mwen. Ou pa kapab! Ou pa kapab! Kòmanse fè tansyon moute 5000 pa desann. Sèl. M gen lontan m pa fè bagay sa. Wi, kòmanse. Nou bezwen fanm. Nou bezwen fanm. Ou poko sou premye a non. A tonton retire pye w sou li oh oh. Ah wi. Ya. Se fanm ou bezwen. A tonton. Ou poko fè premye a non frè. Oh oh. W ap kanpe la wi. Retire pye w. Sèm. Frekansite, frekansite, kounya men granmoun nan leve pye l sou mwen m fè djip. M konnen m konn jwe foutbòl, m konn al nan antrenman. Ou menm m ap tann wi kòmandan. 2, 3, 4. Se pa fanm ou bezwen. Ou pa menm ka, ou pa menm ka manje menm. Men nèg ki ka okipe Miami a wi. Menm pye mi pa kale. Ou wè l ap, men l ap fè. 7. 9. Ok. Kounya granmoun oh. Si. Gen lè w fache wi. Adje. Pa fache non. Sa k gen la tonton? Adje! My love, pito met ede m vire. Cheri? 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 Mezanmi, nou gen lanmò. Mezanmi! M touye pita moun yo. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. E pa istwa, e pa istwa. E pa istwa. Yo bezwen okipe fanm menm 12 pije pa rive non mezanmi.